Nou rive nan yon limit kote ke Ayiti pa gen okenn enpòtans nan je anpil pèp ayisyen. E konsa tou, genyen ki gen anpil lanmou pou li, ki pa vle l drive, ki ta vle drapo l toujou ap flote pou letan e pou letènite. Sa tris wi, nan moman sa a, pou soufrans ki genyen, pou krim ki genyen. Ayiti te la perle des Antilles. Kounya, m pa ka di nou kisa l vin devni. Paske nou tout ladan l, nou wè l. Ayiti, Ayiti. Ayiti gen yon pakèt bann moun ki pa gen lanmou youn pou lòt. Yon pakèt bann moun, menm si w ta tonbe, k pap leve w. Yon pakèt bann moun sou chimen w ki pap ede w. Yon pakèt bann moun ki pa pran vi moun pou anyen. Yon pakèt bann moun ki pran moun pou pil fatra k ap boule yo tout lasent jounen. Ayiti, Ayiti gen yon pakèt bann moun ki san konsyans, ki san konsyans. Ki pap ede moun nan anyen, ki pa pran vi moun pou anyen. Olye pou yo ede w, yo ta wè w tonbe, olye pou yo ede w kanpe, yo pito pran tout sa k sou ou, yo kite w de bwa pandje. Yo kite w de bwa pandje. Hum. Ayiti de nos jours. E konsa tou, w ap jwenn ann Ayiti gen moun ki gen bon kè. Menm si yo pa konnen w, y ap ede w sou chimen w. Menm si yo pa konnen w, si w tonbe, y ap pran men w, yo leve w, yo ba w swen. Yo fè w vin yon moun de byen. Hum. Ayiti gen yon pakèt moun ensanse, yon pakèt moun ki san reflechi, yon pakèt moun san rezonab, yon pakèt moun ki pa konprann moun nan anyen. Ayiti, Ayiti se yon peyi vyolans, yon peyi kote tout lasent jounen moun ap maltrete moun, moun ap fè moun soufri, moun ap leve men sou moun, moun ap manipile moun. Quelle souffrance! Quelle souffrance! Ayiti se yon peyi konsa. Ayiti de nos jours pa m nan se yon peyi konsa. Ayiti de nos jours pa nou an se yon peyi konsa. Kote yo pa pran moun pou anyen. Kote tout lasent jounen moun ap kriye. Tout lasent jounen moun ap rele. Tout lasent jounen moun ap kriye. Ayiti se yon peyi soufrans. Yon peyi pòv. Yon peyi kote jèn yo ap soufri. Yon peyi kote yo touye jèn yo pou tout rans. Se yon peyi konsa nou gen nan men nou. Sa fè mal e sa fè lèd. N ap viv nan yon peyi. Sa fè lèd n ap viv nan yon peyi kote touris pè vin vizite. Kote tout pitit vant yo prèske fin pati. Kote tout pitit vant yo prèske fin ale. Paske pa gen lavi nan peyi. Ayiti se yon peyi konsa. Dèfwa m konn santi m ta mande manman m, èske se èske l vre, se vre ke m se Ayisyen? Èske se vre ke m se Ayisyen, ke nasyonalite pa m se yon Ayisyen? Paske m pa kab viv nan peyi m, m ap viv nan peyi m pou m pa ka alèz. Ou bezwen sòti ou pa ka sòti. Tout sa w ap fè, tout sa w fè nan yon peyi kont ou. Kote tan sa prale? Franchman, m tankou se yon peyi m ap fè ladesant ladan l. Soufrans nan tout kote. Yo di ble wouj se fyète yon nasyon. Se tèt ansanm men nan men ki pou fè yon nasyon. Poutan manti genlè pa janm vre. Men nou se dirijan nouvo men moutre kisa nou vo. Di m jiskilè sa va chanje pou san sispann koule nan je ti pèp nou yo. Humm pa gen solidarite. Timoun ap mal endike nan lari y ap lapide. Prèske chak jou y ap bourike. Humm. Chak jou m leve m mande Bondye èske se jou pa l la k prèske rive. De jou an jou m wè ke yon nouvo lòt nasyon fin detwi pèp nou yo. Dèfwa m leve m pa menm ka bwè dlo, alevwa pou m ta manje. Men tristès li pote n ale. Men desizyon n, se pou n lite. Se pou n lite, se pou n vanse vè lavan. Ayiti. Nou di n te pran libète, e pa t janm vre. Nou di n te pran libète, poutan e pa t janm vre, ton konje. Jan m ap swiv la nou se yon esklav peche, jis kounya nou anchene. Ansanm, m ta vle nou pou n kanpe, pou n met men nan men, tèt kole, pou n fè Ayiti reviv yon lòt vi.